Bonjour, bonsoir, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se zanmi w Winnies, byenvini sou chanèl lan. E mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou, videyo. E nou pral pale de videyo sa ki se pou moun ki fè kansè avèk pwostat. Ok guys, jodi a mwen vini avèk videyo sa pou nou jis pou moun ki fè pwostat avèk kansè. Ok. E videyo sa enteresan anpil, anpil, anpil. N ap gade la, n ap gade engredyan sa yo. Se yo menm ke n ap bezwen pou nou kapab fè remèd sa, zanmi m yo. Ok. M panse ke m pa konnen si toutfwa ke ou Ayiti, m pa konnen si w ap jwenn lechuga. Ok, w ap wè fèy ki an ble an, m pa konnen kòman l rele Ayiti, men kote nan peyi kote m ap viv lan, li rele lechuga. Ok guys, n ap remake mwen mete kawòt, mwen mete, mwen pran pòm, mwen pran lèt mwen, mwen pran yon fwi ki rele, yon fèy ki rele lechuga. M pa konn kòman l rele nan peyi kote nou ye a nou menm. Men depi nou wè foto a konsa, n ap kapab pran li pou n sèvi avè l. Ok, anvan ke nou prepare yon medikaman, nou konnen fòk nou lave tout sa ke nou bezwen avèk bon dlo trete, e pou n kapab lave yo, byen lave. Ok, lave tout sa ke n ap fè avèk dlo trete, epi pou l kapab soti pwòp nan veso pwòp, tout sa n ap fè, lave yo byen lave. Ok, n ap remake la mwen pran lèt, e apre mwen pran lèt mwen, epi mwen pran kawòt, epi mwen kale kawòt lan, epi mwen pran pòm, mwen pran yon fèy ki rele lechuga. M pa konn kòman l rele nan zòn kote nou ye, kèlkeswa zòn nou ye a, m pa konnen. Depi nou wè l konsa, n ap annik pran l. Pou n kapab al prepare medikaman sa, ok, kont pwostat avèk moun ki fè kansè. Ok guys, nou pral kòmanse. E m ap di pa bliye abòne, like epi pataje l avèk zanmi w. Si toutfwa w gon zanmi w ki fè pwostat, ki fè kansè, ou kapab pataje l avèk li oubyen voye l al gade videyo a. Epi pou l ka prepare l menm jan ke nou pral prepare l pou n pote pou ou. Ok? Menm jan ke nou prepare l pou n pote pou ou a, w ap kapab prepare l konsa tou pou moun ki fè pwostat, pou moun ki fè kansè. Ok guys, ann antre nan preparasyon an. Kounye a la mwen pral prepare l pou nou la. E prete m atansyon nou, mwen deja di nou mèsi dèske n ap prete m atansyon nou. E pou nou gade ti videyo sa ke m pral fè pou nou an. Mwen di nou anpil mèsi, Bondye beni nou. E pa bliye, ede m pataje videyo a, paske gen moun k ap chèche yon medikaman, kòmsi yo mache lopital anpil pou afè bagay maladi pwostat, kansè, yo pa ka jwenn yon rezilta vrèman. Men m panse ke resèt natirèl sa yo, depi ke nou fè yo, e n ap jwenn rezilta, ok? Paske menm Bib lan di konsa, depi yon moun malad, se pran fèy, chèche fèy nan bwa, epi w ap fè remèd lan, w ap jwenn solisyon. Gen anpil moun ki pa konnen, kòmsi fèy lakay yo, se menm konprime ou wè ke yo ba ou lopital la, se yo menm ke yo pran, se avèk fèy ke yo pran, yo fè konprime sa yo. Men okontrè, fèy lan pi bon lè w fè resèt e remèd oubyen resèt natirèl lakay ou. Li pi bon toujou ke medikaman ke doktè ap preskri w la ou menm, ok? Si n ap remake la, n ap wè lechuga, fèy sa, ok? Jan nou wè l la, li rele lechuga. Nan peyi kote m ap viv la, li rele lechuga, men m pa konnen nan lòt peyi yo kòman l rele, ok? N ap pran lèt, n ap pran kawòt, epi ann swiv kòman ke mwen pral prepare l, guys. Pa bliye abòne, like, epi kite kòmantè nou, mezanmi. Kite kòmantè nou. N ap remake mwen pran yon asyèt. Sa ke m pral fè ladan l? Mwen pral rache kawòt lan. Ok, mwen pral rache yo. Jis mwen vin, mwen fè l pou m kapab montre nou, pou m kapab montre nou kòman pou nou prepare l. Mezanmi, prete m atansyon nou, n ap wè kòman ke m ap prepare l. Ok guys, pran ti chèz ba nou chita, gade videyo a byen gade, gade videyo a jiska lafen, epi pou nou kapab prepare remèd natirèl konsa, remèd lakay nou, remèd natirèl, san mank, pa gen manti nan sa. Depi se fèy lakay, remèd lakay, remèd natirèl, pa gen manti nan sa. Ok guys, ann gade kòman ke m ap fè l. Mwen rache l, mwen rache l, mwen pran atansyon pou m rache yo. Rache yo byen rache. Rache yo byen rache, mes amours. Rache l, rache l, rache l. Rache l byen rache. Rache l, n ap rache l. Rache tout, melanje yo ansanm. Rache l, mezanmi. Pataje l avèk zanmi nou, pa bliye gade videyo m nan. Mèsi avèk tout moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou kòmante, e ki toujou like, ki toujou gade videyo m yo. Mezanmi, pa ezite ede m pataje yo, mezanmi. E kite kòmantè. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, mwen di nou mèsi. E ou menm tou ki pral abòne avèk chanèl la, mwen di nou anpil mèsi. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an lòske m lage yon videyo, mezanmi, pou se ou menm ki premye resevwa l sou chanèl, sou telefòn ou, mezanmi, pou pa rate okenn videyo e m ap lage sou chanèl la. Mezanmi, ede m, ankouraje m. Se nan fason sa ke nou kapab ede m sèlman. Ankouraje jèn parèy nou. E lòske ou abòne avèk chanèl la, lè w abòne avèk yon moun, se pa sèlman pou w abòne, toujou ede l. E toujou pataje videyo l yo, toujou gade videyo a, toujou like, toujou kòmante, mezanmi, pou kapab ankouraje moun nan. Si toutfwa ke ou pa gade videyo pou moun nan, ou pa like, mezanmi, ou pa enterese moun nan nan sa l ap fè a. Se sa ki pou enterese moun nan, lè l wè l jwenn yon grenn like, li jwenn yon kòmantè, li jwenn yon grenn abòne, moute sou chanèl la, lè sa li di, mesye, Ayisyen parèy mwen ap ede m avanse. Mèsi anpil mes amours dèske nou ap ede m avanse avèk chanèl la. M konte sou nou e m konnen n ap like, n ap abòne e avèk chanèl la mezanmi e n ap pataje videyo m yo. N ap remake jan m fè l la la, swiv avèk anpil atansyon e pou n kapab fè l konsa mezanmi. Ou menm ki gen pwostat, ou menm ki gen kansè e kèlkeswa kote kansè lan ta ye a mezanmi. E l ap geri l. Ou menm, si se fi, si se gason, nenpòt moun nan ou genyen l, fè remèd sa, fè l, fè l, mezanmi, e n ap jwenn solisyon. Apre sa, wè depi nou fin fè l, n al lopital, w ap wè, doktè ap di, ou pa fè kansè ankò non, ou pa fè pwostat ankò, mezanmi. E fè l konsa, epi w ap jwenn rezilta, mezanmi. Fè l menm jan w wè l la. Fè l jan w wè m ap fè l la, ok? W ap remake la m rache tout, apre sa m pral pran pòm nan, m ap rache yon grenn pòm. Epi ou menm ou ka fè l avèk kantite ou vle, e pandan moman jounen an, ou ka fè l avèk kantite medikaman, e ak kantite fwi ou bezwen, epi pou kapab fè medikaman sa. Ok guys, ann mwen pran tout, mwen rache yo ansanm, mwen fè mete yo yon sèl kote. Mwen toujou di nou sa, pa bliye lave yo, byen lave. Ok, tout sa n ap fè se lave l, fè l pwòp. Paske se fò evite mikwòb, ok. Ou rache l byen rache. Pataje, like, abòne. Fè l jan w wè m fè l la, mezanmi. M still ap kontinye travay. M ap travay pou n fè kè w kontan. Men fòk nou fè kè m kontan tou avèk yon grenn like, abòne, epi pataje l, epi kite kòmantè nou. Ok guys, ou menm ki gen chanèl tou, ki toujou kite kòmantè w lè w gade videyo m yo, mwen menm osi m ap fè de mèm pou ou. Ok, si toutfwa ke ou poko abòne avè m, abòne avè m, mwen menm osi m ap remèt ou, m ap abòne avèk ou, m ap ba w like, m ap toujou gade videyo w. Paske travay la se len ede lòt avanse. Ok, se len ede lòt avanse. Si toutfwa ke ou ede m avanse, mwen menm osi m ap ede w avanse. Dakò, gade videyo m yo, like epi kite kòmantè. Ou menm ki poko abòne, abòne. Si toutfwa ou gen chanèl, mwen menm m ap remèt ou grenn abòne a. Pa gen pwoblèm. San ipokrizi, san egoyis. Ann kolabore pou n wè si ke nou ta avanse. Ok guys. N ap remake la mwen fin rache tout. Kounye a mwen pral rache fèy lechoga. Mwen pral rache fèy lechoga. Epi pou mwen mete ladan. Ann swiv mezanmi, m pa mete tout mwen menm paske se kantite sa m bezwen. Pa gon medikaman w wè m fè la, se pa mwen ki bwè yo, mwen toujou bwè yo. Yo bon, yo efikas. Epi y ap ede w tou, y ap ba w fòs wi paske bagay natirèl, y ap ba w fòs, enèji. Konprann? Li kapab geri anpil maladi k ap fòme nan kò w ke w pa t konnen. Ok, m ka pa konnen si l bon pou yon maladi, petèt mwen fè l. Jis, menm jan ou konnen, ou panse sèlman pou kansè li bon, epoutan l geri yon plizyè lòt maladi ki t ap fòme anndan w ke w pa t janm konnen. Ok guys, apre sa, mwen fin rache l. W ap remake la, m fin rache l, ok. Kounye a m pral pran blender, mete yo nan blender, mete tout ansanm nan blender, mwen vide lèt la. Ok, mwen vide lèt la ladan l. Lè m fin vide lèt la ladan l, mezanmi, mwen rale blender mwen, mwen kouvri li. Mwen kouvri blender mwen. Ok, kounye a la, m ap mikse li. M ap blende l, m fè l fen. Mwen byen blende l, byen blende l. Ou konnen se yon bagay ou bezwen pou w bwè. Byen blende l, toutfwa ke lè l ap pase nan gòj ou pou pa santi okenn pay nan gòj ou, pou l desann byen fen nan gòj ou. Kite l blende kounye a la. Kite l blende, l ap blende la, guys. Abòne, like, pataje l avèk yon zanmi w, mezanmi. Mwen deja remèsye a chak moun ki toujou rete fidèl sou chanèl la. E mwen ansyen abòne m yo, m salye nou nan non Jezi. E nouvo abòne m, mwen di byenvini e nou lakay nou. E rete lan kay la, nou p ap regrèt. N ap jwenn bon bagay k ap fè nou satisfè, ki bon pou lasante nou, mezanmi. E pa ezite abòne, like epi pataje l avèk zanmi nou. Ede m pataje l silvouplè zanmi m yo, ede m pataje l, nou p ap regrèt. Depi nou gen chanèl nou menm, m ap fè de mèm pou nou. M ap ede nou pataje l, m ap gade videyo nou, m ap like. Ok, n ap remake la, mwen deja fin blende li. Ok, mwen deja fin blende l. Ok, kounye a mwen fin blende li. Wè kòman l parèt? Mwen fin blende l. Kounye a mwen pran gode, mwen vide li, guys. Ok, guys, se konsa mwen te prepare l. Si nou menm nou vle, nou ka koule l, nou ka pase li nan paswa. Si nou wè toutfwa ke nou pa ka bwè l konsa, kòmsi pou pay la k ap pase nan gòje nou an, nou pa ka bwè l konsa, ou kapab pase l nan yon paswa. Ou kapab pase l nan yon paswa, epi pou ou menm pou bwè l. Ok? Konsa tou ou ka mete l, lè w fini ou ka mete l nan nebèl ou, m pa konnen, nan nebèl ou, epi pou mete l, ou ka fè remèd, ou ka fè l, ok, pou bwè l 3 fwa pa jou, 3 fwa pa jou. Ou kapab fè l 3 fwa pa jou, ou bwè l 3 fwa pa jou, e mete l nan nebèl ou pou l glase. M pa konnen si w nan lòt peyi kote pa gen kouran fyo, m pa konnen, e ou menm, ou ka fè l pandan moman jounen an ou bwè l. Epi, si toutfwa ou ka fè l chak jou, ou konprann? Ok, ou fin fè l, lè w fin fè l, ou bwè l aprè jiskaske lè w al lopital, lè w al teste, ou pa gen kansè, ou pa gen pwostat la ankò. Lè sa ke ou geri, pa bliye abòne si toutfwa ke nou te renmen videyo a. Pa bliye abòne, like, epi kite kòmantè nou. Mèsi mes amours, Bondye beni nou nan yon lòt videyo.